sa yo la, man? Kenpòt fanm ou kwaze, man. N ap fè l kado flè sa. Yo bèl, man. Anpa li gen lèt. Fò di se lèt bèf. Waw! M ap ba yon fanm ki gen pitit li. Pou l ka koule lèt. Se byen bèl toujou, mesye. M pa wè medam yo. Antouka, m ap tann yo. Depi maten m chita la pou kò m, m pa janm wè yo. Gade yon bèl ti valiz. Fò m achte l kanmenm. Kèt mesye. Sa ti fanm ta poze a, sa pa ka pa li. M pral rive sou li. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye timoun? Anfòm. Ou byen? Wi. Waw, sa fè m plezi anpil. Sa fè m plezi anpil. A chak fwa m pase bò isit la, nan zòn nan lanmou. E a chak fwa m ap koze ou pa janm vle. Jodi a fò w vle m wi cheri. Sa k fè sa? Sa k fè m ap vle w la? Fò w vle m cheri. Sa k fè m ap vle w la? Ou vle m fè w wè sa? Ou vle m? Ou vle wè? Wi. Ou panse sa fè m sa mache? Pa fè sa cheri. Ou kwè ki sa li chouchou? Sa l ye? Gade l pyebwa. Ou pran yon ti moso pyebwa l ye? Sa pa pyebwa cheri. Sa l ye? Ki kote l te kole? Nan yon pyebwa. M di sa p ap fè san mache. Pa fè sa cheri, m ta jis nan cheri. Mennen avè m. Pa manyen m. Pale pa manyen m. Non, ou pa ka manyen m. Silvouplè mesye, pale pa manyen m. Dakò, ou rete sou zòn nan, nou toujou ap pale ansanm, men sa e pa sa k ap fè san mache. M deja di w m pa renmen w. Cheri, m gen anpil lanmou nan kè m pou w chouchou. Ou konnen ou vin deranje m anpil nan sa m ap fè a la? Se vre? Wi. M deranje w? Wi, ou deranje m. E mwen, m pa deranje w non. Anben, ou ka wè w pa deranje m, men mwen menm m di w ou deranje m anpil, paske w pa konn kisa m t ap fè. Kisa w ap fè? Yon bagay enpòtan m t ap fè sou tèt. Gen flè wi cheri. Mwen pa vle pye moso bwa w la. Pa fè sa cheri, pa fè sa. Gen anpil lanmou nan kè m pou w chouchou. Wè. Tèlman m ap panse ansanm avèk ou. Ou kòmanse enève m. E paske m konn pale ansanm avè w. Chouchou gade. Kanpe. Paske m konn pale ansanm avè w, sa k fè w ap pede anmède pasyans mwen. Si m di w non m pa renmen w, se non m pa renmen w. Ou dakò? Ou pa enterese m. Pa fè sa cheri. Vin pale w cheri. Vini, vini cheri, vini. Chita. Vini cheri. Lage m. Waw. Se paske manzè wè m a pye menn ki fè manzè ap imilye m konsa menn. M pral vire sou machin mwen kounya pou manzè wè ki tè nèg m ye. Manzè konnen e pòv m ye menn. M pa pòv menn. M pral vire sou machin mwen. M pral fè manzè wè ki tè nèg m ye. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale m ap jwenn yon lòt. Pa gen pwoblèm cheri. Manzè fè m pase wont. Chè menn baz se sa mwen menm pèsonèlman map swiv la menn. Mwen bagay la yon ti jan gade medam yo yo ban nou yon bèl kòd long la wi menn. Kòman nou ap nou pral jere sitiyasyon sa la menn. Pase bagay yo yon ti jan konplike la. Pase bagay yo lèd nan men nou la wi menn. Sa w panse ou menm? Baz yo genlè ap kraze paske medam yo koumanse aji. Mwen m pa konn sa yap panse konsa menn. Bon e ou konnen tou moman fèt pral rive menn. Bon bagay yo genlè ap M pap ba w manti baz moman fèt sa si tout fanm te kite m nèt m tap santi m alèz. Ou kwè sa menn? E mwen k pral fè difisil. Ou pa kwè sa? Bon, ok, ok. Son bagay, li enpòtan. Ok, m eseye konprann. Men ou konnen, san yo, bagay la ap manke yon ti jan alèz. Mwen m tout jan nèt. Depi yo kite m vire yon lòt kote, yon kote yo pa rekonèt mwen. Ou konprann? Pou kraze epi w ale. M move kò m, m move kò m. Gèt men, nou son nèg. Tande m move ye, baz. Gèt men, bagay sa ou rete la, sa tout pann nan pral pati men. Se pa m di konsa ti mesye. Aslè! Men yon gran baz. Kote misye te ye menm? Men gèt men. Di nou apa men. Sa gen men. Bon bagay yo ye. Men depi misye parèt menm ou gentan wè e boujwa, e boujwa li menm. Misye genlè fèk ateri wi menn. Fon ti avanse bay sitwayen, bay sitwayen chita. Chita, chita menn, chita, chita menn. Waw menn. Nou ka fèl mesye. Bay misye, bay misye bon bagay menn. E sa nan ap distrè nou menn. Ou konprann? Ou konn kòman bagay yo ye menn. Bagay konsa yo ye, man. Sa cho, man. Gade misye, man. Ak gen aslè. Ou sanble a yon dyaspora k fèk parèt nan Ayiti a la, man. E vre? M pa ba w manti. E poutan nèg, move vi wi, frè. Sa k pase w konsa? Mizè m ap pase a yon ti fanm la, man. Sa k pase w? Ya fanm fasil. Tèlman m renmen ti fanm sa, m ap koze ak ti fanm sa, li pa janm vle m, man. E vre? Ban m di w kyès. Tèlman m renmen manzè, m ap dòmi, m ap panse avè l. Fò w pa panse twòp, paske lè w panse konsa menm bagay yo konn koz ou. Pwoblèm kòmanse li pa fini, nèg, ou wè ti mwen, nèg. Men ou toujou gen vyann ou sou ou toujou. M ap di w ki fanm, man. Diana, man. Diana? Men tenten pou ou. E pa Diana ou di m? Diana, man. Non sa pèsonèl. Non sa. M tèlman ap panse a manzè, man. Yon ti Diana m te rankontre yon sèl fwa. M ap manje, m ap panse a Diana. M ap bwè. Yon ti Diana m te rankontre yon sèl fwa m rankontre manzè nan zòn nan, man. M ap fè yon ti pale manzè depi sou mwen menm. Ou konnen jènjan m ye. M gentan wè manzè pa pase. M frape manzè deja, m wè langay manzè gen sou li, bon m wè, m gentan wè m pap ka pase pase manzè pa fasil baz. Mesye, mesye, mwen menm, gade, baz, konsèy m ap ba ou, nèg pa m ou ye, bon patnè pa m ou ye, boul grenn mwen ou ye menn, ou konprann menn, gade, fason pou jere sitiyasyon an menn, ou konnen kòman medam yo fonksyone menn, ou wè, kèlkeswa sa w genyen an, ou wè menn, yo pap tèlman vire a nèg ki gen motosiklèt, ou gen machin nan men, chache mwayen, ou tande baz. Pa vin fè m sou la, la pa Non, baz, mwen pa, ou tande, ou tande men, baz, tande sa m pral di w la men, baz, tande sa m pral di w la men, kèlkeswa jan ka ye a men, chache yon bon zanmi, ou prete yon machin, kot sa, kèlkeswa, gade, gade, brase lari a, gade, vire l lanvè landwat, prete yon machin men, gade. Pale m de ou menm, pale m de mennaj pa w, baz. Ah, monchè, men, ah, monchè, ah, mwen konnen mwen, mesye, m pa nan koze bay, mwen menm, m ap brase. Ap brase kisa? E brase m ap brase. M pa nan brase a nèg non, baz. Baz, non. Misye pa nan brase menm. Gade, gade, gade. Poko ale, monchè, vin pale w, monchè, vin m di w yon pawòl. An bon, mesye pa ale. Gade men, gade men. Dè pafwa ou konn kòman lari a ye menm. Medam yo ap brase. Nou menm nou pa ka rete bwa kwaze menm. Si medam yo ap brase nou menm, nou pa ka rete senp konsa menm. E nou ki pou parèt pi fidèl. Ou wè pandan m ap di sa frè, m gen machin. Donk e pa sa e mwen k pa vire sou machin nan. Vire sou machin nan baz. Wap wè sa k ap pase. Mwen pa vire sou machin nan, mwen vire m ap mache a pye mwen pou m ka fè ti espò tou, bon sa m di w la menm. Atis, men sa k pase menm. Lè w bezwen, gade, kèlkeswa on fanm ou rankontre, e tankou m ta di w, ou dekouvri peyi sa, kote nou ye. Medam yo, medam yo kraze baz, pa gen pwoblèm avè yo. Depi maten m pa wè yo. Epi menm on kòl non tifi ki rele Love la pa ban mwen. Ah m voye mesaj ba li, li di m. E konsa pou m ta wè w. Sa ap fèt. Mwen la. E konsa, konsa moun gen zanmi. E, se m pa sòti, m pa sòti deyò vre. Sitou kò, pandan m ap pase m t ap vin kote nou an, lè m gade m wè yon nouvo zanmi. A m jalou pou zanmi m monchè. Kòman sa? Bon, m wè yon nouvo zanmi. Nan baz la m wè yon lòt tifi wouj. Kè, se pa Krista? M pa konnen yo rele non mwen. Sa bon, hein? Se baz la k ap agrandi? Ay, dakò. Sa ke m jis pa t ka pase tou, m te jis. M pa t ka pase, m pa t ka pase. W ap fè jalou paske Zan e Krista lan gwoup la ansanm avè nou? E pa sa paske m pa t rekonèt li. M jis tou san m pale avè tifi sa tou. Oh, sa k fè sa? San m pale avè l, e pa jis san m pale avè tifi a. Paske w konnen m jis pa rekonèt moun nan. Bon, menm Edna san m pa Edna nan baz la, gade. Ou konnen depi m. M fò mache a pye tou. Ou konn sa k pase? Gade, pale m de ti fanm ou t ap pale a non menn. Monchè, baz, ou konn sa k pase menn. Sa k pase menn, ou konn kòman bagay yo ye. Nou pa ka ret anpil, fò n wè menn, paske ou poze m yon kesyon la, m pa ka fin reponn ou menn. Ou konprann? M ap reponn ou kesyon an wi, men e pa jodi a menn. E pa jodi a monchè menn, n ap wè, n ap pale menn. Bagay yo. Gade, fò w rele m wi menn. Pa gen pwoblèm, m ap kòl ou menn. Epi. N ap rankontre. Ok baz. Aslè ap trayi baz wi, aslè ale li kite nou papa. Ey! M balo, m balo! An pa w kite boutèy ou a vin pran non frè, m pap bwè non frè. Nèg yo kite vye boutèy byè yo la. Mwen m pap bwè non, m ap fout kite l la tou m ale. Frè! Nèg sa ta pri m. Ouff, depi talè map mache m paka wè medam yo. Kote yo ye? M konnen yo toujou chita la. Kote yo pran? Banm fon ti mache toujou m wè si m jwenn yo. Paske dat map mache la m paka wè yo. Depi talè map vire sou plas la pou kòm, pou kòm, pou kòm. Kote yo pa wè yo? Kot lendi sa ye la menm? Dat map rele la m pa jwenn li. Telefòn nan ap sone vagabon. M te ka vòlè telefòn nan oubyen oubyen li chaje nan pase konsa menm. Èske telefòn nan pran? Ey, pa. m ap kite machin nan la wi. M pral fè yon ti mache a pye m wè ki kote m ap kwaze a manzè menm. Bonswa. Kòman ou ye cheri? Byen. Anfòm? Tout bagay ok? Yes. Ah, kot telefòn ou ye menm? M chouka ap rele w m pa ka jwenn ou. Telefòn mwen dichaj. M gen panse m di bon, si e vòlè yo vòlè l, kòman ke la fè mache nan telefòn ba ou dekwa ke pou nou ka rete an kominikasyon. Oh, ok, janti. Men chans, si e vòlè yo e dichaj li dichaj. Ou pa gen chay oubyen kòman sa? Oubyen pa gen kouran? M kite l lakay la. Pa t gen kouran tou. M pa soti avè l. M tou tire l lakay. Ah, pero si w te vin avè l, m t ap mete chay nan machin nan pou ou cheri. Ou pa t menm bezwen kite l lakay la, wi. Yes, m kite l, li pa gen chaj. M pa t konnen tou si m t ap pran sou plas la. Ou menm ou pa janm pa sou plas la? Pa fè sa, monchè. Ou tounen fi tout tan ki sou plas ap pran ti van, gason pran lòt kote pou l ale. Konnen mwen m tèlman ap panse avè w cheri. Poukisa w ap panse avè m nan? Mwen depi wè m te fin rankontre w ban mwen telefòn ou m chouke a chak fwa m dòmi m ap panse ansanm avèk ou. Kilè pou mwen avè w pou nou fè yon sèl, pou mwen ansanm avèk ou pou n ap manje nan yon sèl plat. Aprè sa di nou. Medam yo m ap tcheke sou plas la la m bezwen yo. Ah medam sa cheri an nou fè yon ti vire sou machin nan nou ba yon ti bwèt la aprè sa nou tounen chouchou. Non non se medam yo m bezwen m bezwen yo. An ale cheri an ale nan ba yon ti bwèt la aprè sa. Non non. Ou pa prale? M gen wout mwen m prale medam yo m bezwen yo. Kilè w deside menm pou nou? Yon jou, yon lòt fwa. Bon medam yo ba nou vag nan gwoup la. Serye mwen avè m pat la men kounya m vini m pa konnen. Oh. Lòt jou tout medam yo te la e se nou menm ki te manke pero. Kot Jessica? M pa di w yo ba nou vag, m pa menm wè yo. Si m te wè yo e pa ou menm m t ap mande pou yo. Nou sot, sa vle di nou sot lòt bò a nou chita lakay ok se pa gen pwoblèm. Ti vire sou machin nan wi menn. Yon lòt fwa, yon lòt fwa. Non, fò Paske m prese la, talè m sou plas la, m ap pran ti vire, m te chita, m pa t wè w. Ni mwen m jou k ap rele w m pa janm ka jwenn ou, e poutèt sa m di banm kite machin nan la, banm fè yon ti mache mwen, ke si m rankontre w nan wout la. Ki toujou deside cheri. Pou nou fè tout bagay yo alèz. Ki tout bagay? Pale klè, pale klè. Konnen cheri. Alèz. Mwen avèk ou. Paske gen plizyè tout bagay. Pale tout bagay. Mwen menm nan vi m, e ou ki pou madanm mwen. Avan m ap marye. Men di w kiyès k ap parenn maryaj la? Alouka. Kiyès ou pou marenn ou? Pyès moun, paske m pa ka, m pa renmen ansanm avè l. M pa ka gentan chwazi sa. Mwen renmen eksperyans mwen, panse m. An kesyon w ap fè m pase mizè, w ap madanm mwen kanmenm. Kiyès ki di sa? M pa kwè, m pa tande Bondye nan, Bondye nan syèl la cheri. Se sa mwen avè w. Nou chita n ap pran ti van la. M poko menm rantre rad sou mwen ankò. Mwen menm ki pou ta. Bon mwen menm depi maten m avèk rad sa sou mwen, m santi m swe la men. Lè m rive lakay la manman papa m pale pral pale nan tèt mwen m fon ti chita la toujou. Ok, dakò, m dakò. Ann gade, n ap gade pou n wè si youn nan medam yo p ap parèt menm. Ale fò baz la Renika. Aprè yon 30 minit yo, si nou pa wè yo, n ale. Dakò? Dakò. Rete paske dimanch si Dye vle m a sòti ansanm avè w, n ap al fè yon ti flannen tou sa. Ann fè yon ti rete toujou cheri, ak bon ti fouchèt n ap pran la. M pa bon ti espwa sa, mwen di w dimanch m ap fè w plezi, m ap sòti ansanm avè w. Atit m poko renmen ansanm avè w, gade bon ti plezi m ap pran, mwen di w m ap fè w plezi dimanch m ap sòti ansanm avè w, paske m bezwen wè medam yo, m gen pou al pran ti. M ap panse avè w cheri. M ale bay. Cheri pa fè sa monchè, ba m yon ti bo m ale cheri pou m ka gen yon ti espwa toujou. Ok, tanm. Ok cheri. Oh, oh, fò w anbrase tou. Anbrase tou cheri. Ah, gade, gade, gade. Ay, ma. Ok, bye bye, bye. Ok, bye bye. Wow. Espwa sa l ban m lan, m ap bon kanmenm wi papa. M pa ka pa bon kanmenm. Sou machin m pral vire avè l. M pral fè Diana wè men. Yes. Kam tou ale tou wi men. Machin ale, fanm nan ban m espwa sa men. M pa ka rete la non, Diana. Ey, se pa yo menm sa, wi, yo pral fache avè m jezi. Kòm de pa fòt mwen, de talè m ap chache m pa jwenn. Ey, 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 kòman nou ye la? Kòman nou ye? Sa k ap fèt? Ah, sa nou gen la a? Depi dimanch m ap chache nou, m pa janm wè nou. Nou pa bezwen fache avè m, pa fache avè m. Pa fache, pa fache. Depi dimanch m ap chache nou, m pa wè nou. Pa ale monchè, pa ale, pa fache avè m, pa fache. Non, non, non. Eh, oh! Konsa tout bagay konsa. moun nan sa tout rete. E chou vè a, ou vin gad mwen la. Depi dimanch m ap chache n pa wè m. Bon sa nou gen menm? Mwen depi maten wè menm ben nou pa al ben lakay nou pou vin tann nou la. Kounya kounya lè sa pou mwen kilè la. Se pa fòt mwen non. Li fè nou tankou yon ti tanbou l ap bat nou. Depi a kilè? Depi a 8 è di maten men 4 è 20 li la wi. Mezanmi, tout lè sa ou sou plas la? Ou fèzè wi. Ou di 8 è. Ah, ou bay manti. Tipik pa leve bonè. Mwen menm, vrèman vre m la depi a 8 è di maten. E li menm e jis aprè l vin parèt. Epi kòm deja mwen m tèlman enève ale m ta pral ale fè wout. Mwen m pa renmen leve bonè non. Nou te chita pi ba a, epi nou vin la. Wè nou vin fon ti. Nou leve granm bonè konsa? Ah bon, m pa t gen anyen. Wi n ale, n ale, n ale pa lòt bò. Ale la, yo pa ale la mwen m tou al lakay. Yo pa mòde nou, anben n ale. Non, ou konnen sa ti fomi. Ok, jodi a m pral fè jounen an lakay nou, pa gen pwoblèm. Ki, ok, n al lakay la. Paske m pa vle nou fache ansanm avè m. N a pral yon lòt kote, n a pral sòti yon lòt kote paske konnen m pa renmen chita lakay. N ale, n ale. Mwen nan pwopoz fache ansanm avè m nan pou nou pa pale. M gen depi dimanch m pa wè nou. Talè m te chita la, m te ap pale a mesye a la talè a. Nèg sa toujou. Wi a nèg nou, vye nèg nwè a. A malfektè sa w ap poze. Nèg sa toujou ap nou menm, toujou, toujou. Li pa malfektè non.